Imajine w, Ayiti ta gen pou l voye plizyè atis pou al reprezante Ayiti o nivo entènasyonal. Men moun sa yo, se atis fanm pou yo ta ye. Epi, ou ta genyen Bedjine, Rutshelle, Anie Alerte, Fatima, Darline Desca, Misty Jean, ou ta genyen Tafa. E answit, ki atis ke n ta dwe ajoute ankò kòm atis fanm? Ou ta gen Vanessa Désiré. Kiyès nan moun sa yo, kòm atis nouvèl jenerasyon an, ou panse ki ka reprezante Ayiti valableman, ki ka bay Ayiti yon siksè enkontonab? E tou, si atis sa ta al reprezante Ayiti oubyen sòti mizik sa, Ayiti ap byen reprezante. Daprè ou menm, kiyès ou panse l ta ye? Paske m panse kanmenm w ap gen yon atis ou santi ke ki ka reprezante Ayiti valableman. Lè m di w reprezante Ayiti valableman, reprezante wi. Ok? Kiyès li ta ye? Paske m panse nou gen yon pakèt trè bèl atis e pou ki ta sove Ayiti. M ap tann ou nan kòmantè, daprè ou menm kiyès li ta ye? Ok?